Salut tout moun, nou deja konnen se Thanksgiving nan moman la, ebyen jodi a mwen pral moutre nou kòman ou ka fè yon kodenn boure ki se yon whole turkey roasted. Pou kòmanse, sa w ap gade a la se yon fisèl, ok, pou ka mare pye kodenn nan, pou kodenn nan lè li fin kwit, pou l pa griyen, pou l pa byen louvri, pou pye an pa gen fòm, fò ba li yon bèl fòm, fò ka pye l mare. Sa se epis mwen, epis blende m, epis ayisyen, mwen ka toujou gade nan chanèl la, w ap wè kòman m te fè epis, si w ta vle konnen. Epi sa se celery, ok, nou gen celery. Answit, nou gen lòt engredyan ke nou pral moutre w toujou. Sa se pwavwon wouj, epi nou gen pòmdetè, nou pral kale l, lave l, answit koupe li tankou an peti mòso pou nou ka mete anndan li. Pou piman dous lan, ou ka gen tout koulè ke ou vle, vè, jòn, wouj, ok. Sa se kawòt. M ap itilize baby kawòt, men si ou gen kawòt ki tou antye, ou ka sèlman grate li, ou kale l, ou rese l, and then ou koupe li. Epi sa se rosemary. M pa vrèman konnen kòman yo di non an kreyòl, non an echape m. Ok, si yon moun konnen, na kòmante anba videyo a, na fè m konnen. Epi sa m te montre w lan, se te zoranj si, epi kounye a sa se zonyon. Sa se pèsi, epi sa se pwawo. Ok? Vwala. Sa se engredyan pou kòmanse ke m ap montre w. Epi pandan m ap fè videyo an la, n ap pale, epi m pral montre w ki plis bagay pi devan. Jan mwen te di w lan, se te fisèl, fil sa wè m sot montre w lan, epi sa se celery. Sa se pèsi, nou gen pwawo, pèsi, kawòt, ok? Epi nou gen pòmdetè, piman dous, se pwavwon, ou ka gen tout koulè ke ou vle, zonyon, ok? Vwala, epi sa se zoranj si, ou konnen se ayisyen nou ye, fò n byen lave li avèk bon sitwon, bon zoranj si, pou n byen lave anndan l. Sa se sèl, ok? Vwala. E anplis de sa, nou gen poud jiwòf, poud pwav, tou sa pou nou mete nan epis lan, pou nou ranfòse epis lan. Ok, men epis lan, jan mwen te di w lan, ka toujou gade nan chanèl mwen an, si toutfwa ou pa konnen kòman pou fè sa. Ebyen, nou pral kòmanse. E sa se turkey an sa, ou wè se yon gwo kodenn. Vwala, kounye a m ap retire li nan sachè a. M te gentan mete l deyò depi nan granmaten, depi vè zòn 8 è di maten. Kounye a, pandan m ap fè videyo a la, li 5 è daprèmidi. Ok, jodi an madi. Ok, m pral gentan netwaye li la, li gentan fin byen deglase. Ok, depi avan yè li te deyò, apre sa m mete l nan frijidè epi m remete l deyò ankò maten an. E sa fè w ap wè jan li bay dlo an, li pa glase, li pa frozen. Sa se tout dlo sa yo ki sòti anndan dlo sa yo w ap gade an la. Kounye a, jan nou konnen deja isi, yo gentan retire majorite bagay yo anndan kodenn nan, menm si sa, fòk ou toujou gade, fòk ou toujou netwaye. Sa se te yon bagay yo mete anndan l, fò w toujou gade pou w retire tout sa yo. Ok, epi anndan l w ap jwenn kou kodenn nan, fwa, tete, tout bagay sa yo w ap jwenn, ou ka pase men ladan yo pou netwaye yo pi plis. Ok, nou pa ka fin fye blan twòp timoun, ou pa konprann, se ayisyen nou ye. Epi, pou wè sa ki pa bon pou retire pi plis. Sa se bouden kodenn nan. Gen moun ki renmen bouden an, men mwen menm, mwen toujou koupe ladan, paske wè sa, tankou m wè sa ti jan nasty, m toujou retire ladan. M pa defòme l non, m just retire ladan. Ok, kounye a, mwen renmen filange bò kwis yo, se menm jan tankou w t ap fè yon kwis poul oubyen yon kwis kodenn pou retire venn nan, apre sa pou filange l, m renmen fè sa, m renmen fè sa nan do kodenn nan tou. Ba l yon ti kote, se pa koupe l pou l rive jis nan zo non, ou pa konprann, men ou ba li kèk mak pou epis lan avèk sèl asid ka byen rantre ladan. Ok? Kounye a la, ou vide vinèg avèk sèl plis ladan, tout anndan l, ou ba l bon vinèg, bon zoranj si. Apre sa, n a pral kite li la pou yon 1 è de tan edmi, byen, byen, byen tranpe nan asid lan, nou pral byen foubi l, fè twalèt li. Ou konprann, avèk zoranj si an, apre sa, n ap kite l pou yon ti moman. Apre sa la, m ap retounen nan videyo an. Ou p ap wè sa, men m gentan ap retounen ladan li. Epi nou va mete dlo bouyi avèk sèl, epi po zoranj si, epi pye pwawo ladan li pou l fè byen. byen santi bon, ok, n ap chode li byen rapid vit, ok, ou pa bezwen chode l pou l rèd non, pou l defòme non, ou konprann, men chode li byen rapid, mwen toujou fè sa. E pa tout moun non ki chode kodenn yo, gen moun yo sèlman rense l, yo pran napkin, yo siye li, bagay sa yo, men mwen m toujou ba li yon ti dlo cho byen rapid, byen santi bon. Ok, pandan dlo a ap bouyi la, pral bouyi, epi kodenn nan li menm, li fè yon ti chita la nan asid lan plis, epi apre sa, m pral lave l, m pral ba l yon premye lave, ok, avèk dlo nòmal, e anplis de sa, apre, m pral chode l avèk dlo sa ou wè m ap fè a la, ki se po zoranj si, epi met yon ti pèsi, yon ti pwawo ladan li, ou ka met yon ti vinèg nan dlo an tou. Ou wè la, men ni, manzè te byen chita la, nan asid yo la, kounye a m retounen ladan, kounye a m pral kòmanse retire venn nan, nan pye l. Se menm jan w t ap fè yon kwis kodenn nòmal, ou pa konprann? Paske gen moun, se pati sa yo renmen nan turkey an. Lè yo vini sou tab la, lè yo pran yon kwis kodenn, ou pa ka kite la tout venn nan ladan, ou pa konprann? E sesi lè ou fè sa tou, lè ou retire venn nan tou, asid lan avèk epis lan tou jwenn espas pou l rantre ladan ni. Sa vle di ke pa enkyete w, li p ap gate fòm kodenn nan, paske dayè se anba la li prale, lè ou kwaze de pye an, kòmsi e fas kote w ap retire venn nan, se anba li prale, li p ap fè defo. So, ne vous inquiète pas. Epi sa se ti kèk vlen nan kou a, ti venn w ap retire. Yo te gentan fann li avan yo mete anndan l, avan yo mete kou a anndan li. Sa vle di ke pa vrèman gen gwo travay, but menm si sa, m ap fè yon ti fann li pou asid, pou epis ka byen rantre ladan, epi m pase men ladan. Ti bagay ki pa bon ladan, mwen retire yo avèk kouto a. Epi kounye a la, m sot rense l la, m sot vide bon dlo pwòp sou li la, epi sa se fwa, zizye, bagay tete, ou konprann, mwen ouvè yo pou m byen gade, pou m ba l bon sitwon, bon zoranj si, epi m rense li, vwala. Ou wè li, m gade li, bagay, mwen wè li oke, tankou m fann li pi plis, tankou sa la, mwen fann li, epi m gade. Bon, li bon. Li bon. Epi, kounye a la, ou gentan wè jan kodenn nan gentan byen pwòp, byen bèl. Kounye a sa m pral fè la, dlo cho a ki t ap bouyi an, kounye a la m pral vide l sou li. Oke. M wè la m ap vide l pou byen rantre anndan l. Sonje kòmsi m te foubi anndan l avèk bon zoranj si, vinèg, sèl. Oke, m te byen foubi l, apre sa m te kite l tranpe nan asid lan pou kèlke minit. Kounye a la m vide dlo cho a. Ok. Vwala. Kounye a la, ou kite li tranpe nan dlo cho a pou kèlke minit, pou 5 a 10 minit. Ok, so you know, turkey, kodenn se yon vyann ki près, li difisil pou bagay rantre ladan, sitou yon gwo kodenn konsa, fò kite l nan dlo cho a pou kèlke minit. Ou konprann, yon 10, 15 minit, yo wè anndan l la, men anndan l byen pwòp, byen clean, wè, byen foubi li la, oh, bon bagay, sa w wè. Sa w wè, bon bagay ma chérie. Kounye a la, nou pral retire demwazèl la la nan dlo cho a. Pa kenbe l nan kwis lan non pou pa gate kodenn nan, pou l pa ouvè nan men w. Byen kenbe li, foure men w nan anba kou l. Anba kou manzè. Ba l yon kle kou. Epi kounye a, Men epis mwen. Kounye a, sa m pral fè avèk epis lan? M pral ajoute lòt epis ameriken mwen ladan, mete yon ti vinèg mwen. Apre sa, m pral ajoute yon ti sèl. Fò w mete yon ti sèl nan epis lan. Tankou m mete yon 2 spoons of salt. Epi kounye a, sa se yon, yo bay piman, ba l yon ti piman, cheri. Li p ap pike, men l ap gen yon ti piman trè lejè. Tout timoun, tout granmoun ap ka manje, li p ap deranje lestomak pèsòn. Epi la sa, sa se lòt ti poud epis yo m mete ladan. Kounye a, lè ou pran kawòt, zonyon, celery, nan culinary art, sa m sot mete la se te vinèg wi. Se pa vinèg non, du vin blanc avèk du vin rouge, men se du vin yo fè manje wi. Ok, kounye a la menm nan mwen vide epis mwen. Kounye a, sa m t ap di w lan, m te gentan koupe kawòt avèk seleri yo. Lè w pran kawòt avèk seleri, zonyon, e yo rele sa mirapwa. Mirepoix se lang franse, se yon non kòmsi pou moun ki nan bagay kwizin. Ok, lè m te lekòl yo aprann mwen sa. Mirepoix se zonyon, diced onions, carrots, and then celery. But gen yon lòt ki rele Holy Trinity. Trinity an, se zonyon, bell peppers, avèk celery. Bell peppers lan se li menm ki pwavwon, sa nou rele piman dous la. Ok, so ann retounen nan turkey an, n ap mete epis nou la. Wè la m ap fè twalèt li avèk epis lan cheri. Wè la, m byen foure men mwen, tout nan janm ni, ou konnen, manzè gwo. Kounye a, m benyen l, m benyen kò l, m byen benyen l, m byen fè twalèt li avèk epis la. Bon epis, byen gou, epi ou vire l nan do a, ou pase bon epis, pa pè. Epi wè la, leve li, ou konprann. Epi gen yon lòt bagay ou ka fè, ou te ka pran bè, tankou ou wè baton bè yo, baton bè yo, epi ou rache pèsi avèk cilantro, epi rosemary, tankou herbs, ou pa konprann? Ou rache l, ou mete nan bè a. Ou, lè fin ou pase l sou li, ou konn sa li fè? Mwen menm, mwen renmen mete ni bè, ni yon ti lwil. Poukisa? Paske ou pa vle turkey an dry. Ok? Tankou epi lè l anba fou a, de tanzantan, fòk ou ap pran ti dlo l pral rann nan sou kote l pou w ap wouze l ansanm avè l. Epi ou pral kuit li sou 325 a 350. W ap fè li 325, w ap kouvri li avèk foil paper a pou 1 è de tan edmi. Sa vle di ou toufe l, ou toufe l avèk papye a. Epi ou pa mete li sou gwo dife anba fou a. Ok, 325 a 350, apre 1 è de tan edmi, ou dekouvri l, ou moute fou a sou 350 pou l ka vin ba l koulè. Ok? Epi kounye a, lè turkey ou fin bon, ou pral ranje li nan fason ke ou vle. Ou ka mete fwi, kawòt, bagay, celery, oubyen peach, oubyen apple. Ok, sa se videyo kòmsi m ap montre w kòman pou marine li. Men, wè, sa se bè ke mwen pral itilize a mwen menm. Sa se yon pasteurized, li gen milk cheese, li gen herbs ladan, tout herbs ou wè m t ap di w yo. Tankou pa m tou achte li tou konsa, tou frozen. Epi mwen te mete l deyò depi maten. Epi kote m foure epis lan la, wè m leve men m la, m fouye li, m fouye bè a, paske li pèmèt lè vyann nan ap kuit, vyann nan pa sèch. Ou wè pa konnen gen yon seri de vyann turkey, se kòmsi bagay la po a sèch. Non, fòk ou ap ede ouze l epi fò mete ti lwil, ti bè ladan li. Ok, wè la, wè kou a, kou an avèk tout zonyon, seleri, kawòt yo, mete anndan l. Epi pwawo a tou, m rache li, m lave l, m mete anndan l, ni pòmdetè lan tou, epi wè sa, sa se rosemary an ke m mete anndan. Si w pa gen rosemary, ou ka mete pèsi oubyen ou ka just pa mete l. Epi pou piman dous lan menm nan, ou ka mete tout koulè ke ou vle, ou ka rache l, ou lave l, fè jan ou wè mwen te di la. Men anndan l la gen zonyon, li gen pòmdetè, li gen kawòt, li gen seleri, li gen rosemary, li gen bè, li gen bon epis. Epi rosemary la fè l gou, epi l ap fè l santi bon. Kounye a sa m pral fè la, wè m pral kwaze pye an, m pral mare l, epi m ap mete li chita nan epis lan, m pral mete l nan frijidè m, epi jedi, si Bondye vle, m pral fè turkey mwen, epi sa m ap fè, m ap pote rès videyo a pou ou, pa bezwen enkyete w, men mwen konnen pou moman la, ou ka bezwen konnen kòman pou marine turkey ou. Demen mèkredi, ou ka still fè sa nan granm maten. Ok? Epi jedi, lè turkey ou fin kuit la, sou 350, 325 atò avèk 350 degre, jan m te di lan 325 la, se pou 1 è de tan edmi, kouvri li avèk foil paper a. Apre sa, ou retire foil paper a, ki se papye nikle an, mete li sou 350 pou turkey ou ka pran koulè. Du moment ke li fin pran koulè, turkey ou kuit, fò li gen yon minimum temperature anndan de 165, ki se 165 degre. Ok? Pou manje yon vyann safe, yon vyann turkey safe, fò li kuit avèk minimum 165. Men nou konnen nou menm Ayisyen, manje nou yo, yo toujou pi wo ke sa, epi yo ankò mye tou. Alright, so la wè la m byen mare l, ou wè zèl la tou, ou foure zèl la anba ti fil sa, ou byen kwaze pye a, sa vle di wè lè l kwit li p ap griyen, turkey w ap gen yon bèl fòm. Se pa nan sa non m prale kwit li, m gen yon lòt pan, m gen yon lòt veso ki ka rantre anba fou a la, wè tout epis lan la, je vle di m pral vide ti sòs epis lan sou li. M pral mete ti lay, ti lay pile ki frèch pou m ba l yon gou ki frèch pou m mete sou li. Epi kounya la menm nan, m pral mete seleri avèk pòmdetè rache plis. Se pa anndan l non, sou kote l. Sou kote l pou l toufe ansanm avè l. Epi w wè dlo li pral rann nan, de tanzantan w ap pran l avèk yon kiyè pou w ap wouze l sou li. Ou wè si toutfwa li pa ta rann dlo, ou ka achte yon turkey bwa oubyen yon chicken bwa. Oubyen ou ka pran yon ti dlo piti, yon ti dlo tyèd, ou met ti epis ladan, ou wouze l de tanzantan. Bon, li ankò mye toujou. Ou wè sa, sa se lòt ti epis, e ti poud epis kreyòl, bagay sa yo, ti magi, mete ti lwil. Aprè sa, nou pral kouvri l. Mwen te kontan ansanm avè w pou videyo sa. Non pa m se Stephanie. Pa bliye abòne a YouTube channel mwen an, Stephanie Minadi Kitchen. Pa bliye abòne sou Facebook page mwen an tou, Stephanie Minadi Kitchen. Pa bliye pataje videyo a epi kòmante. E mwen deja swete nou yon happy Thanksgiving. Mèsi pou tout sipò nou. Epi kounya m pral kouvri turkey an la, m pral mete l nan frijidè, jan mwen di w lan jodi an sèlman madi, l ap rete konsa pou mèkredi, epi jedi, ok, m ap fè turkey mwen. Ebyen, n ap pataje videyo a, epi n ap wè rès videyo a, kòman turkey an pral sòti, m ap pote l pou nou, petèt jedi aprèmidi oubyen vandredi. Bye bye, mete l nan frijidè, bye!